pou n souvan pale de maryaj. Menm lè ke ou ta vle fè le tour de la Bible, e fòk ou kòmanse nan Jenèz chapitre 2 e pou kapab rive kote ou vle rive a. Nan Jenèz chapitre 2 vèsè 19 a 25, kote Dye ap eksplike kòman lòm te gen yon dezi pafè. Sa m pa ta bezwen fè nan lekti a, men gen de mo ke m renmen ladan l, kote li di konsa, se poutèt sa ke gason an va kite manman l ak papa l pou l atache. E lè nou ta pran le mo atache, nou te kapab ba li yon sans ki se yon melanj. Men nan lang grèk la, ki se omos. Men lè nou tradui omos an fransè, ki se melanj omojèn. Omos, omojèn, ki siyifi sanblab. Vle di, menm si w ta va wè de moun ki antre dans le lien du mariage, y ap viv ansanm e y ap sanble an menm tan. Sa pa konsa wi legliz? Nou poko sezi kote m ye a non. Kèlkeswa fason moun nan ta va ye, depi l atache avèk yon moun pou l fè vi l, ebyen l ap sanble avèk moun nan kanmenm. Men, youn nan bagay ki etone m de frè Josué, pou nou wè frè Josué soti jous Okay, yon ti zòn yo rele Sentilè, pou wè li antre an Sendomeng, nan yon zòn ki rele Sosou a, akonpaye lokalite Loma Bayita, pou l vin atache avèk sè Niobi. E kisa Bondye di? Sentilè nan Okay. Tande byen kisa Labib di, se pou rezon sa a, gason ap kite manman l, vle di, frè Jozè kite manman l jis Okay difon, pou l vin nan Sendomeng Sosou a, nan lokalite Lowa Barita, pou l atache a sè Niobi. E tandiske ou pral wè kisa k pral pase. Frè Jozye se yon eman, epi lasè Niobi se yon fè. Vle di, eman an, l ap mache, l ap penpennen. E m pa konn si nou konn wè egzanp sa a, mesye konn ap chache lò nan plaj la. Mwen, a mon grand étonnement, m konn ap sezi, m konn di, mesye, sa jennonm sa ap chache nan plaj la? Poutan, li mete yon ti, li gen yon eman ki kole nan yon ti fè, epi l ap pase konsa. L ap pase, epi nenpòt ti fè li jwenn, epi l tou kole ladan l. Li sa vin montre m ke la parole de Dieu c'est la vérité, c'est la vérité. Sa vle konsa wè legliz. Vle di, la, la Bib di konsa ke di moun sa yo, yo pa de moun ankò, men yo rive yon sèl. Men lè yo fè yon sèl la, vle di menm si w ap chache frè Jozye ki melanje ak sè Nomi, ou p ap janm kapab jwenn frè Jozye ankò. Sa vle konsa wè legliz. Vle di sa w jwenn nan sè Nomi a, se menm li menm ke Jozye. E sa w jwenn nan Jozye a, se menm li menm ki sè Nomi. Vle di la Bib konsa de moun sa yo, yo pral mete tèt yo ansanm. Lè yo pale dans le mot ansanm, vle di tout sa ki te deyò, yo gen pou yo rantre andedan kazye a. E pa kazye jidisyè m ap pale non. Andedan kazye, vle di andedan eleman an. Lè yo andan eleman an, vle di yo vin fè yon sèl. Pandan yon sèl vle di yo dwe gen menm ide, yo dwe gen menm santiman, epi yo dwe gen menm lespri, yo dwe gen menm lanmou. Men pou sa kapab rete byen, ki sa dwe fè? Dwe gen twa bagay. Premye bagay ki dwe genyen, kominikasyon. Vle di fòk yo toulede a dwe toujou ap kominike. Se pa rapò de kominikasyon yo menm yo t ap fè ki fè jounen jodi a yo ka vin antre dans le lieu du mariage. M pa konnen si nou sezi non legliz. Vle di depi w wè de moun ki ansanm, se paske yo te antre nan bagay ki rele kominikasyon. Y ap kominike e nan kominikasyon an vin gen bagay ki rele adaptasyon. Vle di yonn vin adapte a lòt, vle di yonn vin gon sans yon pou lòt. E de la etan, yo pral arive fòme sa ki rele yon vi ansanm. Kesyon m ta ka poze jounen jodi a, kote lafanmi frè Jozye? Yo an Ayiti. Kote lafanmi sè Nobi? Yo isit la. E ou konnen kisa Bib la di? Se poutèt sa menm. Pou ki rezon? Paske lòske lòm li menm t ap viv, an palan de Adan, lòske Adan t ap viv, li t ap viv nan mitan yon pakèt zannimo, e zannimo yo te gen resanblans. Zannimo yo te gen pa parèy. Epi Adan li menm te santi li enferyè nan mitan bèt yo, pou l wè li menm sèl k ap viv pami bèt yo, epi nan li menm li santi fòk li ta dwe gen yon moun, e yon moun ki sanble avèk li. Men kòm Dye, li se yon Dye omnisyan, omnipozan, omniprezan, li se e gen lapresyans sitou, li konnen tout sa k ap pase nan fon kè lèzòm, li di, mwen konn pwoblèm Adan, mwen pral rezoud pwoblèm Adan, mwen pral pote solisyon. E Labib di nou konsa, li fè Adan plonje nan pwofon somèy. Vle di chak fi ke w ap gade, li se pwodui lòm. E nou konn istwa a pi klè pase m, Dye pran zo kòt Adan, epi li fè yon fanm. E youn nan bagay ki pral sezi etone, chak fwa ke yon gason wè yon fi, ebyen ki sa k pase? Lefèt ke fi a poko apatyen a li menm, li kòmanse ap imajine. L ap poze tèt li kesyon, ou kwè fi sa a, li kapab a mwen menm? Poukisa? Paske se menm mwen menm ki fòme l. Epi yo di konsa, pandan ke Dye pote la fanm, epi Adan di, waw, sa a se pwodui pa m. Sa a se zo kòt mwen. Se andan m li soti. Yo pa gen lòt non pou yo rele l, y ap rele l fanm. E si w ta va chèche la signification fanm, w ap wè fanm c'est le produit de l'homme. Gen moun k ap di, èske se dispanse w ap dispanse yon kou? Oubyen èske se lòt bagay w ap fè nou kwè? E m ta renmen poze yon kesyon tou aswè a, avèk ki matyè yo te fè fanm? E ki kote zo sa te soti? Ki kote? Ki kote? Bon, m ta vle yon moun reponn epi m ba l yon prim. Ki kote zo sa te soti? Pè Jose, ann fè yon ti jès, fè yon ti kanpe. Montre m kòt ou. Se zo kòt ou. Èske w santi zo kòt sa li kapab pwodui yon lòt bagay ki sanble a ou menm? Èske w ka chèche nan asanble a pou mwen? E si w jwenn li, montre m mwen. Montre piblik la m wè. Egzakteman, sa se zo kòt. Vle di, menm si sè Nobi ta nan yon foul moun, menm si l ta avèg, Leman ki nan li a, l ap rale sè Nobi. Poukisa? Paske sè Nobi se pwodui pa l li ye. Menm si sè Nobi ta bèbè, nou pa mande sa non. Menm si ta gen 10 bèbè pami bèbè yo ki la, depi se bèbè pa l la k pale, li konnen l. Menm si yo ta bande zye frè Jozye, Epi yo di, pami tout fi ki la nèt, zye w bande, al chèche kòt ou pou w wè. L ap chèche e l ap jwenn. E w konn poukisa? Paske odè pafime ki nan sè Nobi a, li pa nan okenn lòt moun ankò, se nan li ke li ye. M ap poze yon ti kesyon tou piti. Lòske yon zwazo ap vole, ki direksyon l pran? Sa fre. Tande! Lòske yon zwazo ap vole, li pa pran lòt direksyon, li pran direksyon bèk kay. Vle di, kote sè Nobi ye, w ap wè gen yon van k ap rale frè Jozye e l ap mennen frè Jozye kote sè Nobi ye a. E m ap di nou sa pou tout jèn gason. E pa.